Hey! Pafwa ou pa konn poze tèt ou kesyon sa? Pou di, èske pastè a rekonèt mwen trè byen pou prèch la sanble avè m konsa? Oubyen, kòman ti pèp la fè dous konsa, sitou lè moman eleksyon? Ebyen, si w menm jan avè m, ann reflechi, ebyen pran ti chèz ba w, chita. Ou pral konn ki taktik nèg yo anplwaye. Bonswa tout moun, kouman nou ye? M ap di w byenvini sou chanèl Nou Refleksyon an. Abòne pou w kapab fè pati de fanmiy lan. Avan tou, tout sa ke nou pral pale nan videyo a, w ap jwenn tout nan deskripsyon an. Rapidman, n ap rantre nan yon liv ki titre Psychologie de la foule, ki te soti an 1895 pa Gustave Le Bon, kote Le Bon pale sou eksperyans, sou larezon, sou aspè relijyez ke yon foul moun genyen. E li menm rive pi lwen toujou nan aspè politik la pou l pale ki mwayen nèg yo itilize pou kapab manipile yon gwoup endividi. Men Kenson, w ap di m tout bagay sa yo wi, men ki kote w vle rive menm? Ebyen ban m ba w monchè, yo di w tout sa w ta vle tande nan bi pou yo kreye kapital pa yo. E ou menm itilize l sou ou, menm lè w ta gwo sikològ. Kòman sa? Men yon egzanp. Heureux vous qui êtes pauvres, car le royaume des cieux est à vous. Ayiti ap gen kouran 24 sou 24. Donk, si n ap fè yon lòt apwòch, nou ka rele sa yon pwobabilite paske l nan menm teyori a tou. Pa egzanp, si m gen 1000 moun ki gade videyo a, m ka gen 10, 20, 30 ou plis moun ki abòne selon pwobabilite ki genyen. Kounye a, ann al fè yon ti zen. Ann al gade pastè Etienne Magnan. Tout moun k ap ban m 1000 goud, 2000 goud, 100 000 goud, on goud, 20 goud, 100 goud, tout moun vin nan pisin nan. Tout moun nèt, pa vin, pa fè m fè move san non. Pèsonn moun pa chita devan m la. Tout moun vini nèt. Bon, menm si w pa gen anyen, vin nan pisin nan. Pa fè m sa. Eh! Pou pale w fè m pale la epi pou w pa ta beni m. Pa fè bagay konsa non. Arive vin beni m. Arive vin beni m. Si w pa gen anyen pou ban m, ban m valiz la ma vann li. Si w pa gen anyen pou mwen, retire kòsaj ki sou a ban m li ma vann li. Si w pa gen anyen pou mwen, ban m mouchwa nan. An verite, tout moun jodi a la ban m yon bagay. On moun la mesye ki pa bay anyen, mete l deyò. Jodi a la gon pakèt pastè nou pa t janm konn tande yo. M fè 3 zan deyò nou pa janm wè yo, nou pa janm wè yo kote y ap fè yon live sou Facebook. Kounye a se yo k ap preche nan legliz, moute sou rezo a. Kòman nèg la fè ap mande fidèl yo 50 goud? Fidèl ou oubyen fidèl pa m? Wouch! Y ap ba w Jezi san konfesyon epi ou menm w ap tann pou yo vin retire w nan mizè. Tonnè boule je se sèl pou yo l bon. E gen sa menm ki trè entèlijan, yo konn ki gou ou vle, yo rele l Sè Dieu de Jèn, Ofrann de Salomon, 40 lan, Sèt tou de Jeriko, Jèn d'Estè, yo gen yon pakèt lòt non. Ti magi sa yo mete a, se jis pou yo avanse avè w, pou yo fè w rete nan mizè a. Ebyen, wa di m sa w ap fè. Kenson, pa sa fè tande epi wa vin pran la Turquie. Ok, ok, m pral jwenn, m pral jwenn. Just, m ap di w, kòmante, pataje l, abòne si ou pa t fè sa, m ap di w, n ap wè pou yon pwochèn videyo. Just motive tèt nou pou n ale pi lwen. Bòn.